Ki prezidan ayisyen ki te pi kowonpi? Joseph Michel Martelly rete youn nan prezidan ki pi kowonpi nan listwa Ayiti. Pou anpil Ayisyen, se pandan rejim li a peyi a te glise nan yon fènwa kote koripsyon te legal, bandi te pran lari a san krent e Leta te ajenou. Gen moun ki kwè se anba gouvènman li bandi te jwenn pwoteksyon, koneksyon ak pouvwa epi lajistis ajenou. Sou gouvèneman li an, lajan Leta t ap gagote san kontwòl, antouraj prezidan an t ap anrichi san limit, san transparans, bandi gen kontwòl katye, biznis ak bwat Leta. Pèp la t ap plonje nan mizè, ensekirite ak dezespwa. Aprè pasaj li nan tèt peyi a, anpil moun toujou kwè Martelly te kite biwo Leta yo kraze e li mete Ayiti nan yon chimen vyolans ak dezòd san fen pandan li toujou gen kontwòl teren an. Kisa ou menm ou panse? Èske Martelly se sèl aktè prensipal nan destriksyon peyi a? Kite yon komantè.